Medam, mesye, bonswa. Non pa m se Billy Mix, animatè radyo Levanjil FM. Menm jan avèk peyi Dayiti, gen de bagay k ap pase nan politik peyi, m pa ka rete gade. M pa ka rete gade kèk bagay k ap pase anndan legliz tou. Paske nan moman sa a kounye a la, legliz nan yon peryòd de tranzisyon. Tranzisyon kote ke nouvèl jenerasyon an vle chanje doktrin legliz, sitou legliz pwotestan. Nan ansyèn jenerasyon, legliz pwotestan gen yon pwotokòl. Legliz pwotestan gen yon doktrin. Legliz pwotestan pa aksepte moun vin legliz nenpòt ki jan. Legliz pwotestan kenbe yon respè, yon sali pou le sanctuaire. Sa vle di, pastè legliz pwotestan lontan, yo toujou vle fè konprann, fè konnen ke lè w ap vin kote Bondye, premyèman, ou sipoze w ap vin kote yon èt siprèm. Gon jan pou w ye. Gon jan pou w ye. Tandike, legliz New Generation nan, nouvèl jenerasyon, yo vle fè konnen ke w ka vin kote Bondye nenpòt ki jan. M ap fè w konprann byen. M pa gen pwoblèm a sa w di a, paske Bondye di w, vin jwenn mwen jan w ye a. Vin jwenn mwen jan w ye a. Men, ou pral chita sou vin jwenn mwen jan w ye a, m pa gen pwoblèm. Men, èske lè w pral nan yon job interview, ou pral kot patwon, ki jan w ale devan patwon an? Èske lè w pral ka yon fi, ou renmen fi an, ou gen respè pou fi an, ki jan w ale? W al nenpòt ki jan. Legliz jèn jenerasyon kounye a yo vle fè konnen ke Bondye aksepte w nenpòt ki jan. Wi, Bondye aksepte w nenpòt ki jan. Men, jan w parèt, jan w prezante w, se konsa w ye, kèlkeswa kote a. Ou pa gen respè pou sanctuaire lan, ou pa gen respè pou legliz. Ou deside w pou w antre anndan yon legliz, yon bout pantalon sou ou. M pa gen pwoblèm, se Bondye ki di w vin jwenn jan w ye a. Men, èske w ka al devan patwon w avèk bout pantalon sou ou? Èske w ka al nan yon reyinyon, yon meeting, avèk yon bout pantalon sou ou? Èske w ka antre nan yon meeting avèk yon sandal nan pye w? Ou antre anndan legliz la yon sandal nan pye w. Ou antre anndan legliz la, anndan legliz la. Legliz se yon kote ki sakre. Pandan w anndan legliz la, se lè sa pou telefòn ou ap sone. Pandan w anndan legliz la, se lè sa pou w ap retire soulye nan pye w. Pandan w anndan legliz la, se lè sa pou w ap penyen tèt ou. Pandan w anndan legliz la, se lè sa pou te gen yon mesaj pou w ap bay moun bò kote w la, oubyen madanm ou, mari w, pitit ou, zanmi w, fanmi w, whatever sa l ye a. Pandan w anndan legliz la, se anndan an pou w gentan fè yon tripotay sou yon moun ki pa byen abiye. Men moun sa a ki pa byen abiye a, kite m di w, se pi bèl rad li genyen pou l te mete, pou l te vin rankontre, pou l te vin nan prezans Bondye jou sa a. Men ou menm ou genyen, ou genyen difèt ke w pa gen respè pou legliz, difèt ke w pa gen respè pou Lemesi, difèt ke w pa gen respè pou Granmèt la. Ou di w ka vin nenpòt ki jan. Bondye beni w. Bondye ba w anpil posibilite. Bondye ba w anpil rad. Ou chwazi sa ki pa gen valè an pou w vin nan prezans li. Men pa di m se paske li di vin jan w ye l ap resevwa w. Ou vin jan w ye li resevwa w, men li beni w. Kisa w fè a benediksyon l ba w yo? Pou w al nan bal? Pou w al kay mennaj? Pou w al nan disko? Pou w al nan klèb? Pou w al nan reyinyon? Pou w al travay? Men lè w ap vin legliz, ou pran sa ki pi mal la pou w met sou ou. Kite m di w, lè Bondye fin ba w pwason an, pa panse w ka vin di Bondye, ou panse l pa ka pran l nan men w. Pwason ka antre nan lanmè a ankò. Fèt atansyon, lè Bondye beni w, glorifye Bondye ak sa l beni w lan. Pa koute nouvèl jenerasyon an. Nouvèl jenerasyon k ap antre legliz avèk zanno nan zòrèy li, paske Bondye di w konsa, pa swiv moun sa yo. Pa chita menm kote avèk yo. Moun nan konnen l al vin legliz, li mete yon rad dekòlte sou li, tout tatou l deyò. Ou te fè yon erè nan vi w, ou te gentan mete tatou an sou ou. M pa di se yon peche li ye, paske m pa pral rantre nan detay sa yo. Men w konnen, anndan legliz Bondye a, kò w pa sipoze deyò. Ou pa ka di m w ap antre legliz avèk yon rad dekòlte sou ou, lè w leve men w anlè tout anba bra w parèt. Ou pa gen respè pou prezans Bondye. Hein? Kounye a w ap di m se Bondye di w vin jan l ye a. Pito w vin pye atè. Ou pa genyen. Bondye, lè Bondye beni w, avèk sa Bondye beni w lan, ou vin montre tout moun, tout bon vre, Bondye w ap sèvi a, men sa l ka fè. Mezanmi, latè vin, lemond vin tèt anba kounye a. Gon yon seri de pozisyon moun pa t sipoze ye, jodi a se yo ki la. Sèl sa m ap swete ou menm k ap gade m la kounye a, kèlkeswa jan ou pran mond lan, men Bondye, li di w pa gen anyen k ap chanje, pa chanje anyen nan Bib la. Se pa Labib ki di w pou w abiye pou w al legliz. Men lè Bondye beni w, montre Bondye ke kòman ou apresye benediksyon l. M ap di tout moun mèsi anpil. M pa vle preche. Paske menm jan m pa vle fè politik, mwen twò di e mwen menm di a tèt mwen, m pa vle preche paske lè m ap preche, m panse gen anpil moun ki ka enmi m si m ap preche. Kenbe ti konsèy sa a. Vin jwenn Bondye jan w ye a. Men lè Bondye beni w, montre tout moun ke Bondye beni w. Bon dimanch. Se te Billy Mix, l'oxygène des jeunes. Bye bye.